Mezanmi men nouvèl la, Tamou pa sèlman mete bote sou mesye dam ayisyen nou yo non, kounya a ak Tamou nou kapab fè transfè, sèvis kago, rechanje telefòn fanmi w ak zanmi w Ayiti pi fasil, pi rapid e pi ba pri! Pwofite vin pran piyay rad tenis orijinal nan Tamou Store. Voye ti tchotcho a bay fanmi w pandan l chita anndan biwo ap tann ou an Ayiti nan Tamou pou pi fasil e pi rapid. Tou fè acha pwovizyon alimantè voye dirèkteman bay fanmi w. Pwofite rechaje telefòn fanmi w pou yon ti kras lajan nan Tamou. Men plon gaye a, nan zafè kago a, ou kapab kounya plen malèt ou ak sa w vle ladann. Ou gen doum, aparèy elektwonik, bal pèpè, nenpòt machin ou ta vle voye Ayiti, Tamou responsab pou l pran l pou ou. Sòti depi Chili rive jiska Ayiti nan yon sèvis asire e san kè sote. Misyon Tamou se mete souri nan vizaj mesye dam ayisyen nou yo. Epi pa bliye, pou plis enfòmasyon, tcheke l sou Facebook Tamou oswa WhatsApp +56 9 85 57 43 97. Rezo k pou konekte w ak fanmi w lan, li pa lòt ke nan Tamou. Mèt Èbi di w sa.